Ok, jodi a 31 desanm, donk nou reprezante yon feray anfas lèsenyè yo pou nou fè jodi a. Epi jodi a la fòk nou reprezante feray la, nenpòt jan sa ye a, ou konprann. Sa se anperè pa nou ki se Mèt Deblay Baka, ki se ti nèg pa pè nèg, ki se pitit yon la antyola bon ougan, ou konprann. Sa w fè se dwa rekòlte. E devan seremoni dyab la, devan ginen yo, n ap mande lèse pase a tout lèsen lèmò yo. Ou konprann? E pou n akwe tout sa ki genyen nèt. Ou konprann? Sa se vèvè dyab la, nou pral plante feray. Ou konprann? Ya. Ok. Ok. Devan seremoni dyab la. Ok. Sa se moun k ap vin kay dyab la. Ap fè tout travay ki genyen nèt, lemond antye. Ou bezwen yon sakrifis, ou mèt tcheke nou. Ou bezwen bòlèt, tcheke nou. Oubyen tout sa ke ou nesesite yo. Konprann? Rele nou pou sa w vle a. Ou gen yon moun ki manje lajan w mal, ou ka rele nou, sa p ap deranje w. Nou kapab ede w. Konprann? N ale nan jouk leba. Ok. Non, li konn kondwi vre wi. Kouzen! Kouzen!